Muy buenas tardes, ¿cómo están ustedes? Me alegro de saludarles esta tarde. Vine aquí con un motivo para, o sea, vine aquí con un motivo para que yo hable con los raperos que están en mi país, sobre todo en mi barrio, en mi comuna, en Liancourt. Ban m tradui pou nou. Como ustedes saben, yo tengo muchos amigos españoles, como peruano, colombiano, venezolano, que no entiendan el creol. Entonces, tengo la obligación de traducir, o sea, de hablar primero el español para que entiendan lo que estoy diciendo. Kòman nou ye, kòman nou ye nan fòm, kontan m salye nou. Yvenel Philippe, kòman sa ye frè m? Donk, mwen vin la espesyalman afen ke m ka pale avèk nou, nou menm ki rapè Liancourt. Mwen vin poze nou kèk kesyon paske lè m ap gade sou rezo sosyo yo, nou vle fè pale de nou, men nou pa, anpil nan nou pa panse pi lwen ke pwent nen, nan ki sans? Se ke gon challenge k ap fèt. Sa vle di nou bezwen vizibilite, nou menm ki se atis underground, atis ki poko pèse, nou bezwen vizibilite. Donk, lè jan de opòtinite sa yo bay, nou sipoze boure men n pran. Dabò, m konnen nou gen talan anba a. M konnen anpil nan nou atis anba yo gen talan. Gon challenge ki anonse, osya, gen anpil atis ki te patisipe ladan l. Yon challenge ki patisipe sou, osya, Blaze One bay opòtinite a tout atis underground ki poko pèse. Osya, li bay opòtinite sa, se jis pou l ka ba nou vizibilite. Donk, li bay vizibilite, osya, li bay opòtinite sa, donk m pa wè okenn atis Liancourt patisipe nan challenge sa. Mwen fè live sa espesyalman, se pou nou rele apre kò nou, mesye. Opòtinite sa nou pa dwe rate yo paske mizik nou fè pa rive, pa nasyonal. Mizik nou fè pa nasyonal. Mizik nou fò se lokal. Donk, mwen espere ke nou fè le nesesè, nou sezi opòtinite sa. Mwen menm tou m ap travay pou m ka patisipe nan challenge la koz se rapè m ye. Byen ke tan pa pèmèt mwen, men m ap fè efò pou m chèche vizibilite a. Deja, nou konn deja. M se nèg ki gen anpil talan lakay mwen. M fè yon pakèt mizik. E m fè plizyè stil mizik. M pa vini pou m fè mizik pou m di ke, wè sa m di w, mizik atè, tè atè, jan yo di l la. M fè mizik se pou m ka bay yon mesaj pozitif. Osya m pa di sa n fè yo pa pozitif, pero mesaj ki gen yon mizik komèsyal, wè sa m di w lan, si ap gade kèt misye gen talan, misye, si misye jwenn vizibilite, si misye jwenn yon nèg ki push li, donk l ka pèse. M espere ke nou sezi opòtinite sa yo, mesye. Men an atandan tou, fò m di, m ta renmen fè n tande kèk mizik mwen fè tou. Se la pou m fè n tande kèk mizik mwen fè. E m fè yon pakèt bèl mizik. Petèt anpil nan nou pa ko dekouvri yo, pa ko tande yo. Men m ta renmen n fè konesans avèk yo. Afen ke pou nou di m sa nou panse. E m fè yon mizik ki rele M se yon guerrier éternel. Donk, tèks sa a se yon bèl tèks. Se yon tèks kote m pale de pase mwen, de kote m ye aktyèlman, e men kisa m reve. M ta renmen fè n tande li. Epi n a di m sa n panse, byenke m konnen anpil nan nou, ipokrizi a fò lakay nou, men m espere ke avèk letan k ap evolye, nou retire bagay sa nan nou, paske ipokrizi p ap mennen n okenn kote, se nan tou l ap mete n pito. Ann tande mizik sa avè m. Mizik sa titre M se yon guerrier éternel. Ann tande sa avè m. Guerrier éternel. Moun ki pa kwè nan rèv, ki pa kwè m. Pa gen mantalite ki lach frè m. Se detèminasyon ak konfyans ki fè m la frè m. Mizik sa m dedye l pou tout moun k ap goumen pou rive. Kenbe diyite yo ki p ap kite figi yo drive. Nan lavi se sèl bon sans ki ka fè w rive. Pou gen yon vrè demen ak sousi lavi pou pa livre w. E m vle nou wè kòman moun trete sijè. Ou se a m pa di m pi bon nan domèn nan, m pa pral, m pa pral oze di m m se nèg ki konn, m se rapè ki konn trete sijè pi byen. Men m vle n pran egzanp de sa. M se yon gèrye etènèl. Ann tande avè m. M antre nan mond sa devan je tout moun tou piti. Depi lè m ap grandi pa m di fòk mwen travay di. Pou m rive nan vi m oblije fè sakrifis. M travay di m te pou mwen fè sa ki jis. M ap goumen jiska lamò pou m atenn pèfeksyon. Sou chan batay lavi m p ap fayi tout moun ap wè m se lyon. M gon transfòmasyon fèt nan vi m m renouvle chak sezon. Si m ap chante byen konsa fòk ou ka di se don. Fòk ou ka di se don, m goumen pou m rive. Kenbe karaktè w frè, pa kite pyès moun drive w. M se ti nwa tèt grenn m p ap desann devan cheve plise. Nèg ki fèk jwe egzènpo k ap pwofetize. Lavi s on efò goumen pou rive. Pran desten w an men. Jodi demen pou lavi w pa dire. Bon rezolisyon bay lavi w sans. Rete pozitif, ale lekòl pou bay lavi w sans. M ap rakonte istwa m depi lè m piti zam te veye. Lè m rive lekòl chans mwen m te gon lespri eveye. Lakay pa t twò bon chak sa m fè m anvi leve pye m. Si m pa t gen edikasyon fas a lavi m t ap dechwe. Ak 20 tan goumen m travay m aprann yon pwofesyon. Te toujou ret kwè yon jou m ap rive toujou menm konsepsyon. M kwè nan Bondye chak jou m priye m fè konfesyon. M goumen m acheve kous mwen kounye a m pran posesyon m. M konnen lit m ap mennen an s on lit pèpetyèl. M ap goumen jiska ma mò pou m mennen yon vi reyèl. Tout kote m pase nan antouraj mwen sa m rankontre se duèl. M ap viv saj menm pou m pa mennen yon vi rebèl. Lavi s on lit fò goumen pou rive. Pran desten w an men. Jodi demen pou lavi pa dire. Se bon rezolisyon k bay lavi w sans. Rete pozitif, ale lekòl pou bay lavi sans. Chak moun k ap viv nan monn sa gon kous pou y acheve. Mwen menm se yon obstak kous pa m nan m acheve. Gen moun ki ka pou mwen ki bay vag a vi. M ap pouswiv desten m jiskaske m jwenn bout lavi. Se chak jou m leve m wè m nan lòt dimansyon. M pa pè afwonte lavi kèlkeswa dimansyon l. Se mwen k pou pote laviktwa kèlkeswa dimansyon l. M p ap gen pitye pou li ni m p ap di ranson. Nan vi sa m s on ewo devan echèk p ap fè zewo. Chak fwa m gade eksplwa m fè m wè m devanse yo. M ap rete saj tout tan devan pretansye yo. M gen Bondye kòm gid mwen, bib mwen se sèl sa m posede. M mèt nanm mwen, vi mwen ki se sèl sa m posede. Jan n t ap tande a, mizik sa titre M se yon gèrye etènèl. Donk, s on bèl tèks. S on tèks de rekonfò tou. E pa sa sèlman mizik m fè, m fè plizyè mizik. Donk, m gon lòt mizik ki pou vini. Ou se a se la nou pral nou pral wè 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 potansyalite m. Yon konpa avèk rap, yon bèl tèks. Bèl mizik. Donk, mwen espere ke, ou se a sa m bezwen batay lakay nou, m bezwen nou retire lakay nou, se ipokrizi avèk medyokrite. Aprann sipòte travay ki pozitif, bagay ki pozitif. Pa pwomote tenten. Bagay ki pa gen enpòtans li, bagay ki pa gen yon, e kòm m ta di w, yon bagay ki ka edifye w, lespri w. Pa al ap pwomote bagay ki fitil, ki pa gen anyen ou ka aprann ladan l. pwomote bagay pito, on ti jèn ou k ap fè efò, bagay ki pozitif, pwomote l. Pa tann moun nan mete on, ou se a moun nan poste on moun lèd sou paj li, ou menm w ap pran w ap pwomote l, w ap denigre moun nan, a moun sa lèd ke se li, ok, w ap fè vye kòmantè anba l. Pouki n pa gen kè pou n pwomote yon bagay ki bon? Donk, mwen menm se pwoblèm sa m gen avèk nou anpil nan nou, nou pran plezi pou n pwomote tenten, men n pa pran plezi pou n pwomote bagay ki pozitif. Nou pa panse si n te pwomote bagay ki pozitif nan eta n ye la a, byen ke ap rele letchema, mwen m pa rele letchema, e pa gen paske pa gen endistri mizik Ayiti. Mizik ayisyen t ap nan lòt etap, gen anpil ti jèn ki t ap gentan vanse vè lavan, ki t ap gentan pèse deja. Nou pa ret sou yo, nou plis ap poste de moun ki pa gen talan, men moun ki gen talan pou n poste, Nou pap, nou pap, nou pap bakòp li. M espere ke nou apresye talan mesye dam. M vle fè n tande yon lòt mizik m fè pou Ayiti. E n ap raple n lè Ayiti te nan te nan kriz politik yo, kote moun yo t ap fè manifestasyon, tout moun te sòti nan lari, donk t ap fè manifestasyon, boule machin, boule kay, mete dife nan byen moun, donk m te twouve antanke yon Ayisyen konsène, m te jije ke fò m fè vwa m pase, fò m fè mesaj pa m pase. Epi m annik rantre nan estidyo, m tepe mizik la. Mwen mete l sou rezo sosyo yo. S on tèks ki, osya s on mizik ki ta sipoze yon im nasyonal. Lè m pale de im nasyonal, yon mizik ki im nasyonal, s on mizik tout moun konnen, s on mizik tout moun pale de li. S on bèl mizik, s on bèl tèks kote m ap konsyantize yon pèp, kote m ap konsyantize lidè politik nou yo. Nou pa ret sou sa. Mwen espere ke nou pwomote sa k bon mesye dam. Ann tande tèks sa avè m, s on bèl tèks. Li titre Ayiti an avan. Ann tande avè m, bèl melodi, bèl tèks. Ann apresye avè m. Ayiti an avan tit mizik la rele. Pou le drapo, pou la patri, ann travay pou bèl Ayiti, ann touche sa k pozitif, ann wete sa k negatif, ann nou pwodui de bon choz. Pou le drapo, pou la patri, ann travay pou bèl Ayiti, ann touche sa k pozitif, ann wete sa k negatif, ann nou pwodui de bon choz pou n pote mak fabrik Ayiti ou gen pou kanpe devan tout sa k t ap imilye w, se pitit ou k mande do ki fè jodi a ou diminye, ou leve kanpe plizyè fwa malgre sa yo peze w, men kounya ou vle mache kiyès k ap leve pye w? Ayiti m konnen w s on bèl fi ou s on djòl dore, lè m ap kontanple lanati m ap di w bèl bote. Si m ap gade nan Jakmèl m ap di se bèl kote. Nan plaj yo chaje bèl fanm yo gen pye kokoye. Ayiti ou se peyi m ou se sa m posede. M ap batay kont kòripsyon e sa k rele povrete. M ap bay sekou m nan geto m ap pase kont pòvrete. M ap mande w soufle sajès pase kont pògrete. Bim sou bisa men se li pa lòt ke Ayiti pwospè. Ayiti m konnen w s on bèl fi ki te pi bèl nan lè santi. Akoz move tretman gad kijan w te pa fini. Pa konnen w gen pou leve pou pran san ou pou mache. Mwen konnen gon jou pou ti desann ak povrete. Ayiti m konnen w s on bèl fi ki te pi bèl nan lè santi. Akoz move tretman gad kijan w te pa fini. Mwen konnen w gen pou leve pou pran san ou pou mache. Mwen konnen gon jou pou ti desann ak povrete. Pou n konn bèl Ayiti fò n travay batay mouri pou li. Se pa sa k ap vin met pòch fè mafya mouri pou li. Nou dechèpiye k ap fè sa k mal fè moun kouri pou li. E pa fin vle pòch epi li chape pou li. Nan rèv mwen, mwen reve yon bèl Ayiti k ap pwospere tout moun ape chante pou li. Mwen leve je m dirèkteman bay Bondye pou l pote m sekou pou li fè lavi m ranje. Pou ki l pa mete atansyon. sou wout devlopman. Men li tankou yon pwa chak ti moso nan bouch devoran. Nou granmoun depi 1804 kot fyète a ye la. Nan Amerik la nou k te pi vanyan bon kot fèmte a ye la. Gen yon èd ki rantre nan peyi m sou non Petro Caribe. Yo tèlman bat batay yo fè bat nou a kout petwo arive. Ayiti m konnen w s on bèl fi ki te pi bèl nan lès Antiy. Akoz move tretman, gad kijan w te pa fini. Pa fini. Mwen konnen w gen pou leve pou pran san ou pou mache. Mwen konnen gon jou pou ti dejenn ap konvèti. Ayiti m konnen w s on bèl fi ki te pi bèl nan lès Antiy. Akoz move tretman, gad kijan w te pa fini. Pa fini. Mwen konnen w gen pou leve pou pran san ou pou mache. Mwen konnen gon jou pou ti dejenn ap konvèti. Tout moun apiye, met yo la bay peyi a yon chans. Devan je n peyi n ap degringole. Nou s on pakèt san konsyans. Tout moun ap plen pòch, bon kiyès nan nou la m ka fè konfyans? Se chak jou n ap pèdi kredibilite. Moralite n ap tonbe an defayans. Pouvwa tèlman gou, yon nèg ka prezidan menm lè reto pa rive. Pa vin pran gason la, m swete n bat bouda n kont pètèt ka rive. Nèg anwo k ap viv, nèg kawotchou itilize mas la. Yo pral mande nan lòt peyi, pèp ayisyen ki modpas la. Nou vle n panse pou lòt Ayiti, souverènte ka reviv. Mache men nan men, pou n pa tonbe aladeriv. Nou dwe inifye n, pa kite mezantant detwi n. Yeah! Guy France tout tan! Ayiti m konnen w s on bèl fi ki te pi bèl nan lès Antiy. Akoz move tretman, gad kijan w te pa fini. Pa fini. Mwen konnen w gen pou leve pou pran san ou pou mache. Mwen konnen gon jou pou ti dejenn ap konvèti. Ayiti m konnen w s on bèl fi ki te pi bèl nan lès Antiy. Akoz move tretman, gad kijan w te pa fini. Pa fini. Mwen konnen w gen pou leve pou pran san ou pou mache. Mwen konnen gon jou pou ti dejenn ap konvèti. Donk, mizik sa nou sot tande a la, se yon mizik mwen fè, menm jan m te eksplike n nan minit avan yo. M te fè mizik sa pou m konsyantize pèp lan. E m konsyantize tou lidè politik nou yo k ap lage peyi a nan twou, ki pa panse pou gon ale mye pou peyi a. M te fè mizik sa nan lide m konsyantize tout moun. Pa sèlman plen pòch ou pou w al viv yon lòt kote, men vini pou dirije yon bagay, pou administre yon bagay k ap pote fwi. Deja n pase anpil moun deja ki gen eksperyans nan domèn nan, ki viv nan lòt peyi, ki wè kòman lòt peyi fonksyone. Donk yo vini se imilye yo vin fè. Yo vin plen pòch yo ki mele yo avèk peyi an. M pa kwè gen Ayisyen pase m mwen menm. M son vrè patriyòt. Men akoz lavi difisil ki an Ayiti, sa pa pèmèt yon jèn Ayisyen k ap panse pou fiti l ret Ayiti. Oswa yon jèn ki gen mwayen, ki ka deplase kite Ayiti, li pa pèmèt ou ret Ayiti. Paske li pa konseye ditou. Ou sove vi w e ou sove fiti w tou. Paske, pa egzanp, si w pa Ayiti, si w byen pran tèt ou w ap viv nan lòt peyi, w ap travay, ou gen pou moun demen. Ou gen dwa pa yon gran, selon chans ou, selon etwal ou, ou gen dwa pa yon gran òm, pero ou ka yon gran demen ekonomikman. Depi ou konn sa w ap fè. Ou ka viv mas o menos ke jan w te ka panse viv Ayiti. Èske nou konprann? Donk se nan kontèks sa m te fè mizik sa pou m te ka konsyantize tout moun nèt. Fè yo konsyan de eta peyi a. Fè yo konn kòman sa ye. Èske nou konprann? E m ta renmen chante kèk verse nan mizik sa afen ke n ka tande verse yo byen. M kòmanse mizik la konsa. Pour le drapeau, pour la patrie, ann travay pou yon bèl Ayiti, Ann touche sa k pozitif, ann wote sa k negatif. An nou pwodui de bon choz pou n pote mak fabrik. M pa kwè ke gon bagay ki pote mak fabrik Ayiti, di ki made in Haiti, oswa fabrike an Ayiti. Nan, m pa kwè sa non, m poko wè sa. E m pap di pa genyen, pero li pa twò bay, paske n konnen prèske Ayiti pa pwodui anyen. Ayiti ou gen pou kanpe devan tout sa k t ap imilye w. Se pitit ou k maltrete w ki fè jodi a yo imilye w. Ou leve kanpe plizyè fwa malgre sa yo peze w, men kounya ou vle mache kiyès k ap leve pye w? Ayiti m konnen w s on bèl fi w s on djòl dore, lè m ap kontanple lanati w m ap di w bèl kote. Si m ap gade nan Jakmèl m ap di se bèl kote. Nan plaj yo chaje bèl fanm yo gen pye kokoye. Ayiti ou se peyi m ou se sa m posede. M ap batay kont kòripsyon e sa k rele povrete. M ap bay sekou m nan geto m ap pase kot pòvrete. M ap mande w soufle sajès e pase kot tòg rete. Gon pakèt bèl pawòl ki gen fon. Èske w wè sa m di n? Gon pakèt pawòl ki gen fon nan mizik la. Donk, se konsa. M vle fè swivi avèk yon lòt mizik. E fò m di n sa m ap viv Chili mwen menm. M ap viv Chili. E m pral gen 3 zan depi m ap viv Chili a. Men antanke yon rapè, tout sa k pase ozalantou m, nan antouraj mwen, mwen mete tout sou yon fèy papye epi m eksplike sa m wè. Byenke m pa fin eksplike tout sa m wè. Men m eksplike kèlke choz nan sa m wè. Mizik la rele La Survie. Si w monte sou YouTube, ou make La Survie, osea Lavi Chili, w ap wè travay mwen. Osea si w monte sou YouTube, ou make Guy Frantz Normil, GUYFRANTZ Normil. W ap wè tout travay m fè. E m se nèg k ap frape lontan. Mizik la rele La Survie, osea Lavi Chili. Ann tande l avè m pou n wè nan ki kòman vi Chili a ye. Sa vle di fò w atoufè. Kòm kreyòl nou an di fò gen grenn nan mouda w pou viv Chili. Oswa nan peyi etranje. Ann di ann nan peyi etranje. Ou p ap viv lakay ou, fò w gen grenn nan mouda w pou w viv. Èske w wè m? Fò w gen pantalon, oswa fò w gen sentiwon nan pantalon pou w viv. Ann tande tèks la avèk mwen. N a wè sa m di nan tèks la. Ann ale. La survie. Yeah. Gen frans tout tan. Ha. Mwen te 4 janvye epòk chalè 2018. Lè m te fèk rantre bagay yo te dwòl te difisil. M antre ak men dola sa yo rele kòb pòch. Kòm s on gason k djanm met kò m deyò pou mwen fè djòb. Nan 15 jou aprè m kòmanse fè ti soulaje. Se kounya m rann kont mwen gen batay pou m angaje. Bon kounya m kòmanse konprann sa ki lavi. Chak fwa m panse ak peyi m santi m gen nostalji. M santi m ravi m pa ba w manti m gen nostalji. Te extraño mi país, mi linda Haití. Vengo en esta tierra para buscar vida. Si me ves trabajando, estoy buscando vida. Gen sa k chwazi bwase kokayin pou yo fè kòb. Gen sa k chwazi travay di tou pou yo fè kòb. M ap montre w lavi Chili a l pa yon mens afè. Se nèg ki djanm gen kanson epi tou ki atoufè. Sa m ap chante a se reyalite. Menm ke lavi di gen jan de vrè kalite. Nou chak kite Ayiti pou viv byen detèmine. La sivi a tout moun k ap byen pase se detèmine. Sa m ap chante a se reyalite. Menm ke lavi di gen jan de vrè kalite. Nou chak kite Ayiti pou viv byen detèmine. La sivi a tout moun k ap byen pase se detèmine. Gen sa kite peyi a koz yo pa travay. Mwen menm se chak jou yo bay yon fredi pou m al bat may. Pou siviv nan peyi sa frè se gran may k ap mete. Pa kouwazi se vre te glise pa ka jete m. Si peyi m te striktiré nan Chili m pa t ap rete. M t ap tounen lakay Ayiti se peyi prefere m. La m viv alèz m gon klima twopikal. Si m gen fè bwè asosi m pa nan al lopital. M s on jèn devwe k ap lite pou mwen ka siviv. M pa pèdi lafwa m ap fè l konn nan Bondye m biliv. M ta renmen sèvi peyi m pou Ayiti pwospè. Malerezman dirijan yo lage Ayiti nan yon gwo somèy. Kilè m ta wè Ayiti sou chemen devlopman? Men fòk nèg yo konsyan pou yo bay kòb petwo an. M ta renmen gon peyi k ap fonksyone san kòripsyon. Pou souverènte n kapab pran yon lòt dimansyon. Sa m ap chante a se reyalite. Menm ke lavi di gen jan de vrè k ap lite. Nou chak kite Ayiti pou viv byen detèmine. La sivi a tout moun k ap byen pase se detèmine. Sa m ap chante a se reyalite. Menm ke lavi di gen jan de vrè k ap lite. Nou chak kite Ayiti pou viv byen detèmine. La sivi a tout moun k ap byen pase se detèmine. Sa m ap chante a se reyalite. Menm ke lavi di gen jan de vrè k ap lite. Nou chak kite Ayiti pou viv byen detèmine. chante a se reyalite. Menm gen lavi ki danje, de vrè kalite. Nou chak kite Ayiti pou viv yon etènite. La suivi ak yon moun kache paske se etènite. Yeah. G-Frez tout tan. Benedict all day. Benedict mi amigo. Oaxaca, Suisse. El estudio más bacano. Aquí estamos representando Haití. Yeah. G-Frez tout tan. Donk, plizoumwen, m asòmèyen nan, ou wè sa m dekri nan mizik la. An patikilye, m dekri lavi Chili a, byen ke m pa fin di tout mizik la, pou ke mizik sa ta sipoze 48 ba. Men erè k vin pase m se ke kote m ekri mizik la, lè m ap chèche kay m ekri mizik la, kay ki gen pi bon pawòl yo, m vin pa jwenn li, se lè m fin tepe mizik la m vin jwenn kay a, donk m pa t enterese ankò. Masomèn ou ka wè kòman m dekri lavi Chili a. E yon bagay ki fasil li ye. A vle di yon moun se may w ap mete pou ka viv. O sea, m p ap di lavi Chili, ok, aunke sea m chante sou lavi Chili, pero depi w ap viv hors peyi w, lavi a pa fasil. Donk, ou oblije fè le nesesè pou surviv. Ann tande avè m, m pa sèlman fè mizik sa yo, stil mizik sa yo. M fè mizik pou tout kouch, m fè mizik pou nèg lari igual. M fè yon mizik ki rele Level Gang. M fè mizik sa pou m satisfè nèg lari yo, pou m ba yo dòz yo. Pase fò w fè mizik pou tout kouch, pou koz lè w se yon atis ou pa ka monotòn. Ou pa ka chita sou yon sèl bagay. Mwen menm m ka fè tout stil de mizik ki egziste. Sof ke nou pa gen mwayen pou n pwodui sèlman. Men gen talan, m p ap ba l manti gen talan. Ann tande mizik sa a avè m ki titre Level Gang. Ann tande avè m. Yo, it's your boy G-Frez. Tande. Èske nan klan my nigga ou gen level gang sa? M just pale sou fon dat pyè epi m di w ban m sa. Mach ki nan men m ap fè w konnen se pa pou fè yo wè l ye. M pa byen pit se pou w donk se pa frè Jovenel m ye. Nan figi w la ou gade m antanke jeneral. Nenpòt lè w ta rive afwonte m pa pè jere w mal. Rive sou w san fè efò epi tou jere w bal. Prizon pa simetyè depi piti m te federal. Pa met nan tèt ou m vin fè asosyasyon. Egziste plis ke 10 000 fason pou m blow ti gason. Vibe w ap tande a li pa lòt ke vibe orijinal gangstè. M pa pè pa kòb sou ok alevwa pou ta ban m chèf. M se tèt kale men anndan m se tèt kòd gran dread. M pa fin nèg k ap mache fè djòlè di yo gran bèt. Se lè m rive m pete bal pou m wè si ou pap tou dèd. Timoun ki modi a l pa pè di granmoun li lanmèd. Tonton ki ri la l pa janm bese pou l fè sousou. Li toujou kanpe andan di pou l fè kou sou ou. Li gen tout sans li pou l bwase menm lè l tankou moun fou. Ou fout ou si w ta kanpe devan l w ap di. Li te sou men l gade my nigga ou pa ka souke li. Menm lè w gen otorite ou pap janm ka souke li. Li gen antèn tout kote ou pap gen bon sous ke li. Bwè kleren pase l men ou pap janm ka souke li. Menm dòk la lè l santi san fòs li konn sou jenou l. Lè l ap pete gwòg dèfwa li konn sou jelou. Se kwizine rap nan manje w l ap mete gou. Kite lit mwen boule te pa w, babit la m ap mete gwouv. Alafen m fè yon chada pou tout true rasta. Respè pou tout mafya k pa prepli ki se true hustler. M renmen lè m ansanm ak patnè k ap kole true tafya. Oken nèg pa ka rantre nan klan si pa true mafya. M endispansab pou niggas yo se i kaptenn. Se mwen ki kontwòl vil la avè m ou dwe soumèt menn. M montre w level gang mwen se pou pa wè mwen easy. Chak fwa m fè se pou pi bad mantalite bitchy. Pa gen anfas, se chak maten m leve mwen ki beat. Vrè gen pa gen tanperaman pou si pou l ap pèse sousi. Tèt makiye a menm nèg nan klan li pa pè friz li. M gen G-vibe true mafya ka banm bèk ki ka pous li. M gen tanperaman gang nan men pou si m pa pran lòd. Si w vin fòk avè m devan blòk ou m ap jwe w mal tò. Level gang mwen ogmante chak fwa m feat bad boy. M pa mele nan sak bad menm si chak jou ap fè sak dwòl. Si w ap tande level gang se yon konsèp li ye. Chif ki dekri pèfeksyon an se yon chif 7 li ye. Feat avè m sou men beat, konnen m ap fè bliye. Kite m pèfeksyone lèt mwen jouk etwal mwen briye. Yeah. G-Frez tout tan. Ti nèg Lyankou a. Yeah. G-Vibe tout tan. Jan w sot tande a, mizik sa titre Level Gang. M fè mizik sa pou m enjoy nèg lari yo. E m fè plizyè lòt mizik tou ankò. M fè yon mizik ki rele M se Jan antanke Gran Senyè. E Big te fè m fè mizik sa, M se Jan antanke Gran Senyè. S on dis li ye. M dis anpil atis Lyankou. Paske nan moman sa m te fè mizik la, rap la te trè bese anba. Donk te gen 2 rapè ki te mete ansanm, ki te pou leve nivo a. Donk, lè m ap swiv travay nèg yo, m di bòy non, pa gen pwa, m santi pa gen pwa, epi m sèlman parèt mwen menm, m pran beat la, epi m frape. M pap ba n manti, m frape anpil atis anba a, m leve nivo a. Donk, s on challenge ki t ap kòmanse, men l vin kanpe nan wout. E mwen espere nou reviv moman sa avèk mwen. E jan m t ap krache dife nan mizik sa. Ann tande avè m. Mizik sa, M se Je antanke gran senyè. Yo, Gifrants toutan. Ah. Sa se Gifrants kòm ti bout pa m nan fòm jwi l de pou si k ap voye monte nan moman pa m nan m p ap di l kite beat la woule just kite vès pa w la ban m di w ou deklare gè mwen m vin etabli rèy mwen tout sivil k ap kraze kò m vin etabli zèl mwen ou se boulèt ji nan figi w m vin met boulèt wi. M fè yon rapò gade m pa vin bay moun plezi. Kon sa k di ki se gara m nan. Mwen je tankou ak mwen ba m nan. Flo m mare liyen m tankou se krab bwa m. Rap game tankou yon jeng, just pa grande ti pwa m. M vin se jene game nan antanke gran senyè. M pa bezwen fè plis ke sa tout moun konn se gran m ye frè. Pa nan gran wè m pa nan gran pa donk se nan kou ki klan mwen. M pare sou sa k pa ri non dream m bouke pèdi tan mwen. M pa pè sipote pou obstak. Depi le parèt tout moun kraze ya. Chak lè m gade sa fè vibe mwen konplike. Se mwen gen monopòl rap la lè m konfime. M pa pè sipote pou obstak. Depi le parèt tout moun kraze ya. Chak lè m gade sa fè vibe mwen konplike. Se mwen gen monopòl rap la lè m konfime. Misyon nan game nan m fin akonpli. M sèlman fè aparisyon m ak yon kaye ak yon plim. N ap chache moun ki byen pase Gifrants sou la bal yon prim. Pa jete dlo m pa limen balèn m gen Bondye kòm gid. M se mèt, m se senyè donk m ap bezwen kèk disip. M pral anseye n kòman pou n jwe tout sa k t ap pèdi skiz. M pral fwete tout sa k pari, tout sa k t ap pèdi m plis. Tèmine karyè pare se sa w jwe ki te degrade aji vit. M pa dis pou m fè it, m vin fè ekspresyon kèk vèmin. Aprè frap sa m konnen gen pil nan nou ki pral lèlmi. Se ti chèz ba m ap pran chak ti jès nou fè m ap ri. Sa w ap di la yo se boutlèg. Pa vin fè m cho pyès moun lèd. M konnen m pa bon otrè m ka di w m pa dounèg. M pase w ansanm m pa itilize pyès boutlèg. M pa pè sipote pou obstak. Depi le parèt tout moun kraze ya. Chak lè m gade sa m fè vibe mwen konplike. Se mwen gen monopòl rap la lè m konfime. M pa pè sipote pou obstak. Depi le parèt tout moun kraze ya. Chak lè m gade sa m fè vibe mwen konplike. Se mwen gen monopòl rap la lè m konfime. Se ti kilin kobra nèg ki pa nan nivo pa m nan. Machin sanble. Swag li pa vo 10 dola m nan. Se sèl nèg kòman k ap retire djòl ou nan manje pa m nan. Just kado epi m rantre nan studio pou m met vwa. Rap game s on eritaj m just pare pran l pou state pa m. Big pa m nan deplame m gade si w pran m bò de pla men. Ey ti fil de fè, devan m pa ka di w se fè. Se nou k pou fabrike w devan m pa ka di w se fè. Gaspiye lajan fè mix san w pa souse yon man. Rap game pa fout beze ou mèt al bay latè pretan. M ap pran nou grenn pa grenn jiskaske m jete ti mapay la. Bizi w pa ri li retire kò l afre ak ti grapyay sa. Depi lè w ap rap, di ki pwofi w fè nan mizik. Ou pa ka jere yon hit, poze la m pral ba w sipriz. M pa pè sipote pou obstak. Depi le parèt tout moun kraze ya. Chak lè m gade sa m fè vibe mwen konplike. Se mwen gen monopòl rap la lè m konfime. M pa pè sipote pou obstak. Depi le parèt tout moun kraze ya. Chak lè m gade sa m fè vibe mwen konplike. Se mwen gen monopòl rap la lè m konfime. Ya, jan n sot tande a, jan n sot tande a, sa se mizik la sa. M se Jan antanke gran senyè. Nou wè kòman m pase. E pou nou fini, m ap kite nou avèk yon mizik mwen fè pou manman. M fè mizik sa espesyalman pou manman m. E m fè l pou tout manman. Donk, Mizik la titre yon lèt a manman m. M ekri l yon lèt. M di sa m santi. Mwen espere ke nou odisyone mizik sa avèk mwen. Ann tande. Yon lèt a manman. Pawòl nan bouch mwen yo pa sifi. Pou sa w fè pou mwen m ap di w mèsi. Ou mete m nan plas li gen lavi. Non w ekri nan kè m avi. Pawòl nan bouch mwen yo pa sifi. Pou sa w fè pou mwen m ap di w mèsi. Ou mete m nan plas li gen lavi. Non.